Kouz! Kouzen. Ou la? M la wi, pastè. Kòman w la, cheri? Ou konnen, n ap kenbe. Ah, w ap gad ti match ou la? Oh, oh, Kowasi wi, fas ki ekip li ye la, m pa konn lòt ekip sa non. Kouzin, yon bagay m vin pale avè w la. M gon patnè ki byen, ki zanmi avè m. Misye se yon nèg, li gen foli bòs, foli flannè. Misye se kòb l ap mache gaspiye, li kanpe nan riyèl bò lakay li a, tout fanm ki pase, rele yo. Li gen foli flannè, foli bòs. Bay lajan, gaspiye lajan. Wè. Kounye a la m vin fè yon plan avè w la. Mwen vin fè yon plan avè w pou nou kale tèt ou. Ou konprann? Jis depi w pase, depi w pase misye ap rele w. Ou depi w pase misye ap rele w. Depi w wè l rele w, fè ti stil ou, ou konprann? Fè ti stil ou. Men misye patnè w li ye? Patnè m li ye. Patnè m li ye. 100% patnè m li ye. Men misye kokorat twòp. Ou ka pran pòz bòs ou, ou pa bòs, w ap pran pòz bòs ou. Hein? Ou pa flannè, ou pran pòz flannè w. Met pantalon sou mis mouda, ap rele fanm, gaspiye lajan. Kounye a la, men sa w ap fè. Depi w pase, ou fè kòmsi w pa sou bò l. Kounye a la, men, ou pral al, w ap rive sou li wi, ou konprann? W ap rive sou li, kounye a la, tan w rive sou li, l ap pale avè w. Moun la di, mesye m prese, m grangou deja, depi maten m poko manje la, ou konprann? Ou met may ou jis pou w ka pran kòb la nan men l. Wè, pou w ka pran kòb la nan men l. Kounye a la ba, cheri m nan, l ap ba w kòb. Men, misye renmen, li renmen bay anpil kòb. Li ka ba w de 40, 50, an montan. Ou kwè l ap bay tout sa? M abitye ak nèg la monchè. Bon devan. Bon, yon vye fanm, yon vye fanm te pi lèd pase w, li te ba l 70 mil pase w. Men bon, ou te voye fi sa non? Non, e pa mwen menm. Enben se sa k fè kounye a m ap fè plan pou m kale tèt li. Ok. Ou konprann? Men si l ban m lajan fò m ba w bagay ladan l? Kanmenm, kanmenm, si l ta ba w 40, 50, 40 lan, w ap ban m 15. Men si l ba w 50, ou, si l ba w 5, bon, valè l ba ou a, e kouzin mwen ye, ou pa ka blo m. W ap ban m sa w vle. Ou konprann? Ba mwen di w, ou ban m tan. Si l pa ban m ditou? Pa bay! Li pa ka ba w. Li pa ka ba w non. L ap bay? Bèl fanm ou ye, e ou gwo, ou anfòm. Bon, sexy, l ap ba sexy fanm, ou menm ki konplè, ou nòmal, ou bèl fanm, ok. Ah, ok. Bon, si men si l pa ban m, konbyen m ap ba w? Li pa ka pa bay, li pa ka pa bay, li pa ka pa bay. Bon, si l ak 200, l ap ba w tout 200. Ok. Men, e si aprè sa, lè m ap pase nan zòn nan, l kanpe m, li mande m règleman? Li pa ka mande w règleman, se fi w ye. Ba l pawòl, rezon. Nou bezwen kalite. Men bagay sa gen danje ladan l wi kouzen. Si l mande m règleman kounye a m pral cho kokot mwen pap ka fè anyen pou mwen non. Li pa, se yon koyo li ye, se foli flannè l genyen. Se pa pou di moun ki malfektè, bagay li konnen si w manje kòb li ka, non. Li gentan pa fè m anyen men li ka fè m wont. Non, li pap fè w wont. Non, non, egare, wè m di w foli flannè l gen foli bòs, se pa anyen serye. Se pa anyen serye non. Li genlè di, oh, oh, bon e kouzin mwen ye, m pa ta janm kontan mal pou ou non. Ou konprann? Se tèt nou men kale. Ebyen, m pral ale la, lè, annapre. M ap jwenn li lan liy kote l konn ye a. Lan liy kote l konn ye a. Ou tande sa m di w la? E, annapre, m ap tounen la, m gen kòb mwen wi mwen menm. Si l ban mwen 30 mil, m ap ban w 5 mil. Li pa ka bay ti kòb sa, l bay plis. Men si toutfwa li bay, nou ka di sa, li ka bay pi piti tou. Waw, kouzin l ap ba w plis, se mwen k di w. Ou pa kwè lan mwen non, si toutfwa l ta bay yon 20 mil, m dwe 2 mil, m ap ba w ladan l, ou pral di m e pa vre, l te ban m plis wi. Non men, bon. Se kouzin mwen ye, sa mwen m ap pran. Oubyen m achte yon perik pou w met lan tèt ou pou al fè lajan pou kò w wi. Non, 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 kouzin cheri. N ap kale l, n ap kale mesye. Ebyen ok, m pral ale. M pral fèmen tele a epi. Enben ok kouzin, enben ok cheri m nan. E m ap ba w bri. Fè tout bagay ou klè wi. Non, lè m ap tounen. W ap tounen vin kote m? Wi. Men mwen pou sono an vini wi. Enben ok, m pa pwoblèm kouzin cheri. Enben ok, m ale. Ok. Se kouzen gen sou li. Mwen se pa lajan avè l. Dayè m konnen si moun nan ap bay, si l pap bay. Epi si m cho, m cho pou kò m. Pase kote l. Sa gen la frè pa m. Nèg poze baz, nèg poze, nèg anfòm. Nèg anfòm wi men, nèg anfòm wi. Ou konnen baz. E m bò lakay la wi men, m poze men, m poze bò lakay la. Konnen li dimanch, li samdi men, nèg toujou poze men, met ti frechè, n ap tcheke ou konnen. E tou, m toujou bò lakay la wi papa. Toujou bò lakay la wi. E pandan se tan m ap di sa baz talè wi men, m fè yon ti rakwoche. Fè yon ti rakwoche m fè yon ti pwen la. Bèl madam. Bèl madam. Por favor. Bonsoir. Ça va? Ça va. Pa di m kòman ou rele, silvouplè? Love. Love. M prese, m pa ka ret pale avè w non. Yon kaka de sena m ap chèche pou m sa ka yon kòb. Ok. Epi mwen pa. mwen kado sou mwen, epi pou bagay, m pral gade si m jwenn li, paske m bezwen al achte yon. Se pa pwoblèm, cheri. E, m pa konn si m ka ede w nan sans sa. Kòman sa? Bon, kòm ou di ou gen pwoblèm kòb, grangou, bagay sa yo, m t ap, m ka, si m fè kado, m pa konn si sa bon pou ou. Mèsi davans. Ok. 50 000 pesos. Ya, mèsi. O bon, nan tout bon ye? Ah wi, cheri. Se yon moun konsa m ye, m trè koni nan zòn nan, m pa kwè m te ka al ba moun fo kòb. Mèsi anpil wi. M toujou la lè wikenn. Bondye beni w. M toujou la lè wikenn. Mèsi anpil wi. Men m pa rete non. Oh, se fòmidab cheri, tèlman. Se trè bèl. Mèsi. E, m ta mande w sèvis, m pa konn si sa deranje w si m ba w nimewo telefòn ou. Non, pa gen pwoblèm non. Ok, mete pou mwen silvouplè. Love. Ah, ok, love. Se te yon plezi. Dakò, mèsi. E a kilè m ka rive, silvouplè? Tout lè. Ah, ok, ok. Dakò. Dakò. Chaje, tèt chaje, tèt chaje. E m al rele la, m ap save nimewo a, epi m ap rele l nenpòt lè, m ap rele l nenpòt lè, l di m nan, m ka rele l nenpòt lè, m ap save li, m ap ekri sou WhatsApp. Ok, man, se te yon plezi, manzè. Depi m sot deyò a, gras a Dye, m konnen m p ap soti sèch. M p ap soti sèch, m ap. Sa fre. Kouzen te gen rezon di nèg sa e bay lap bay lajan. On bòs li ye. Nèg ap pase. Nèg la rele m li lage lajan nan kòlèt mwen. 50 mil peso. Ala koze papa. 10 000 peso pou kouzen. Poko wè nèg konsa. E bòs li ye. Kouzen te konnen l byen, li te gen rezon di m sa pou n kale tèt li a. E wikenn te ka jwenn plis kòb wi. Tèt chaje. Humm epi m ba l on fo nimewo telefòn tou wi. Yon fo nimewo telefòn! Ala koze papa, lè l fin ban m lajan l ap mande nimewo telefòn. Rele m tout lè w vle. Humm. Paske si m pa mete l apa, kouzen pral bat pou m ba l nenpòt 20 mil. Nan 50 mil la, m pa ka ba l tout sa. Alo kouzen. De, ou prese! M te di w konsa e mwen k ap rele w, ou gentan prese pou w rele m konsa, men sa pa ban m anpil kòb non. An ou mèt pase wi tou prè, ou mèt antre. Antre, ou mèt antre. Ya. Sa k tonbe, sa k tonbe? Zewo. Kòman zewo a? Anyen. M pral fè yon kou zewo. Anyen. M p ap pran sa nan men w, m p ap pran sa nan men w. Anyen. Ban m lajan m, ban m lajan m. Ban m lajan m. Kòman w konnen ban m? Eh, kòman w? 30 mil. 30 mil li ba ou? 30 mil, m ba w. 10 mil m ba w. Ou fè enteresan. Kòman w fè pa 30 mil? Ou ban m 30 mil, m pa ka ba w plis ke sa non. Bon, vye fanm lèd nèg ap bay 100 mil, l ap bay 200 mil, ou menm, ou bèl fanm, ou anfòm, ou byen gra. M te gen lajan nan bous mwen wi, gade pou w wè. 30 mil li ba w. M te gen 20 mil nan bous mwen. Li di ban m 30 mil, sa ba w 50. Sa ba w 50, plis 20 pa m nan, kounye a m ba w 10. Kounye a m soti gen 40 mwen, m te gen 20 pou kont mwen deja. Oh, enben kòman fè misye ba w 30 mil nan? Bon, enteresan tou, ou konnen jodi a wikenn li ye, li gentan bay anpil kòb. Ou konnen bay l ap bay e bòs li ye. Ah, sa ka rive. Sa ka rive. E bòs li ye, sipèsta li ye l ap bay. Li gentan bay kòb. Kounye a la. Epi w te di m sa pi bonè, m t ap gentan fè 50 mil, m t ap ba w 20 si m te fè 50. Li gen randevou avè w? Men si l mande m règleman, kisa w fè? Ki règleman sa? M ap achte yon perik pou ou pral fè kòb la. Foli blòdè l genyen. Ey, N ap sèk, n ap kale tèt tèt. Hein, lè w ap bay règleman, w ap bay règleman tou. Ki règleman w ap bay? Ki règleman w ap bay? Hein? Non, non. Nèg la foli flannè l genyen. Li mande nimewo telefòn, m ba l yon fo nimewo telefòn. Oh men, ou fin pale wi. Konsa, lè l wè w nan lari, men ou fè yon erè. M ap met telefòn nan pèdi. Oh, ya, ou fin pale. Lè kou m wè l, m ap met telefòn nan sou silans. Ou fin pale. Men, pa blo l. Toujou pale avè l. Ba l ti pawòl. Wi, ba l ti pawòl. Bon, m dekale l pote ba ou. Non, n ap kale. Sou chak 30 li ban mwen 10 pou ou. Ok, chouchou. Li genlè p ap bay 50 menm. L ap bay, l ap bay, l ap bay. Men pa blo l. Pale avè l an dousman, ou konprann mwen? Pale avè l an amò. Non, se foli blòdè l gen. M pral pati. W pral pati? M pral boule bò la la, m pral boule, m pral pati. An men ale ansanm non. Oh non, an men. N ap gade ti match mwen byen fò pou fè fèmen televizyon an m al fè lajan kot ba ou. N ap kale tèt li, n ap fout kite sa. Sa kite tèt li wòz. Ok chouchou. E bòs li ye. Ebyen n ap pale plis, ok? Ok, pa gen pwoblèm. Yeah, yeah.